Etazini pa gen achte figi moun. Ou bezwen sèvis, m ap vann sèvis, ou vin pran sèvis. E pa kesyon entèl m tiye vè nan vant ou oubyen dis oubyen dat. Ou wè si yon moun panse konsa, se mantalite kokorat, grapyay. E se si n ap wè sa sou Facebook la la. Eseye kolabore a moun dèzètmin ou pè moun. But ou gon grenn bagay pou konnen an kalite de moun. Fò w toujou bay yon moun yon segond chans pou l pwouve tèt li, jiskaske l pwouve tèt li ki tip de moun, ki tip de grapyay li ye. Peryòd. So se sa m te fè nan tanperaman m. Lè yo te frape pòt mwen, yo mande, yo solisite èd mwen. M di ok, pa gen pwoblèm. Kouman fè kou madanm mwen di, paske sa w fò w pa bliye ke platfòm mwen e pè Jojo, ban m al pran kostim mwen talè. M al fè yon ti chèlbè maten an la a. Ou konprann? M pa gen kote m met kostim mwen. Yeah. Platfòm mwen se Pè Jojo, menm jan a tout platfòm, m gen tèm e kondisyon. E se polisi platfòm mwen. You want me to do this for you, you gonna do that for me. Simple. But gon grenn pwoblèm ki gen nan medya pa nou an. Nou toujou panse otomatikman yon moun open yon door pou nou, pou nou kolabore, nou panse se pè moun pè. Sa a se mantalite kokorat grapyay. Paske wi moun ki sou fè biznis, ou frape pòt mwen, m di w men. Dayè nou wè. E sesi se atitid majorite moun sa yo k ap viv nan lakou Miami. Kòmsi yo ti aske depi yo pa avè w ankò fò biznis ou kraze. Non, things don't work like that. Nou pa deal ankò ansanm, ou fè goch, m fè dwat, epi kite l mache. E se sa m swete pou tout moun. But nou menm nan limit kote nou ye a, nan sektè kote nou ye, ti pil sou pil, nan sektè kokorat kote nou ye a, se konsa nou ye, nou ti aske si m pa fonksyone avè l, ke l kraze. Non. Biznis mwen pa ka kraze paske m legalize l, epi answit mwen vin a yon lòt imaj nan kominote a. Konbyen moun ou panse ki ta renmen jwenn yon entèvyou pou Pè Jojo ap set up yon background pou li osi senp? Yon pakèt moun. So nou pwouve pa A plis B nan moman an la nou gen plis kokorat dèyè nou ke bon moun. E nou pwouve l. Nou pa dèyè biznis, nou dèyè bif pou nou egziste. Sa se lamantab. Mwen menm mwen pa bezwen bif a pèsòn moun pou m egziste. M shy bright deja, m se Pè Jojo deja, m limen deja, m konfòme m deja. That's why tout moun toujou willing pou pote biznis ban mwen. Lè m gon biznis, biznis, mwen genyen on mwa ke ou dwe peye m pa peye m, m just ba w on grenn tèks. Sèm sa n ap fè, n ap kontinye? Libre abit. Ou vle ann ale, let's go. Ou pa vle ann ale, move on. Se konsa m fè l. M fè l paske 1, pami sa k ap sipòte nou yo, si nou te konn valè yo, e pa mwen nou ta tcheke. Nou pwouve pa A plis B ke sa m pote kòm sèvis nan kominote a li enpòtan. And that's why nou tcheke m, period. M pa santi m gran, m pa santi m diminye, m pa santi m bagay, but mwen vle fè nou konnen yon grenn bagay. Nan lavi tout moun deserve yon second chance. Tout moun deserve yon second chance jiskaske moun nan pwouve tèt li kisa l ye. Èske w konprann? Paske 1, I'm still gonna be Pè Jojo. M ap still toujou enfliyan. M ap still toujou fè sa m ap fè a. Keseswa jan m kanpe, jan m fè l. Lèzanfan, sur ce, m ap di nou pita, m ap tann nou tout. E Blondine Thèo Makrelis yo. Paske Makrelis se just yon mouvman. Se pa kèlke choz m leve maten m fè, non. Makrelis se kèlke choz nou build. Build an fonksyon de jan sèvo nou ye. Makrelis se kèlke choz kòmsi ki kolabore. Nou vin vann yon bagay ki natirèl, ki nice. Ou wè l, zye w tonbe sou li, ou vin jwenn mwen. Èske w konprann? E mwen m di nou sa, I am the superstar maker. And I'm gonna remain the same person that I am. I am the superstar maker. E mwen pwouve nou pa A plis B. Ki di sa vle di li pa bezwen pwomosyon. Yes, li bezwen pwomosyon, li bezwen fè sanblan pou l fè moun ke se nou k vin dèyè l. Se rizèz sa w ap kite w Se pa yeah. That's it. Ou vin dèyè pwomosyon sou platfòm Pè Jojo? That's it. E se si nou fè sa plizyè fwa. Konbyen fwa Flow Nation tcheke m la? Oh, Pè Jojo, m ta dis, m ta dat. M di non. Tèm e kondisyon. On eskiz ap bay, ap bay, e se si e pa sèl mwen menm. M jwenn eskiz pa m nan deja. Si e pou mwen m t ap fè pwomosyon pou nou, wi. Non, on eskiz ap bay a tout alye nou yo. And then, n ap mache. A lòt paj, that's it. Paske, I was surprised this morning, m ap gade yon paj yo rele w Showbiz. On ti patnè k ap viv Ayiti, podyab dènyeman la, k ap kiss bounda m, ki nan inbox mwen, k ap kriye bagay yo pa bon pou li Ayiti, Pè Jojo ban m on spotlight. M pran foto l, m pran flyers li, m poste pou li. Epi pou m gade mwen jodi a la, showbiz tou Ayiti, tou nan grangou, tou nan kidnapin, pou jodi a la w gen nè pou w ap pale mal de mwen. E mwen di nou sa, m ap toujou rete bòs nou, paske mwen, depi nou frape pòt mwen, m ap toujou fè pou nou. Se moun sa m ye. Konprann lojik lan. Kounye a jodi a, w ap joure, w ap bagay sede. M ap salye Slandia anba live la. W ap joure, w ap di sa, w ap dat, w ap sesi. Ayiti w pa menm gen entènèt. Se gen e bouli w ap bouli moun pou pran kòb nan men moun pou dis pou dat. Talè m mennen yon envestigasyon, m chèche konn kote w rete, epi m ba w dayèt. M toujou pwisan an kalite de Pè Jojo. But no, you don't deserve that. Ou deja nan tonèl malè w deja Ayiti. M pa di la e paradi non, men at least m ap jwenn yon chen mouri kanmenm avan midi a, avan midi sonnen. So lè w ap viv Ayiti, pa foure dyòl ou nan bagay moun k ap viv nan snow. Èske w konprann? Ou menm se labou w ap pele. Mwen menm lè m pele, lè m pase machin mwen e snow m pele. M pa di sa pou m diminye w, but one thing you need to understand. Ou te konn kiss nan inbox mwen, ou te konn ap vwayaje nan inbox mwen, mande m spotlight, m ba ou l. M voye moun al sipòte w. Mwen fè madanm mwen di al sipòte showbiz. Pou jodi a w ap pale mal, se engra k mennen repwochan. Yon vye paj ou yo tou Ayiti nan 509 la w ye. M pa gen anyen ak 509 la non, but one thing you need to understand. Lè lagè snow ap fèt ou pa ka konpare snow a labou. Snow e friz li fè w fè friz, fè grimas. So please. Mwen menm mwen di nou sa. Enèji sa jodi a n ap kiss bounda se mwen k kreye l. Yon ti Apo Air a 30 A 38 an m resi manyen yon Apple Air, m achte yon Panasonic pou 69 dola ki se yon miksè USB 2 chanèl. Mwen mete enèji sa a pou nou. Ke l'on veuille ou non n ap toujou gen respè pou bòs nou ki se Pè Jojo. Because mwen fè non m, mwen kreye, mwen built, mwen gen pase. Se sa m bezwen nou konprann an kalite de moun. M pa bezwen nou vin venere m oubyen achte figi m. Non, m pa bezwen sa. Ou bezwen vin travay sou platfòm nan w ap fè yon apoloji a ni mwen, ni alye m, ni antouraj mwen. Paske m pa pè Jojo paske m leve m pè Jojo. M pè Jojo paske m gen yon pakèt alye k solid avè m. E n pa vin pran pòz w ap kache dèyè. E pa m tande, ankò m tande nou pa janm wè lè yon bagay ap fèt. Poukisa madanm mwen fè yon pòs nan, nan, poko gen yon minit, 3 minit ou ekri yon lo bagay. Oh, Flonne Chénier nou pa bezwen sipò. Ou bezwen sipò byen pwòp. Paske w pa gen youn nan staff ou an kalite de moun sòt ki jwe YouTube. Kiyès nan staff ou yo ki jwe YouTube? Pil nèg lèd Miami yo? Sa yo pa nan konpetisyon. Se yon ekip moun sal ki bezwen egziste pandan m la a wi. Because enèji sa, li strong. Ou pa gen moun. Ki moun ou gen? M pa pwouve l pa A plis B. Ou voye Flo Nation tcheke m. Ou voye 10 lè w wè w pa ka kenbe ou voye mari w tcheke m. Kounye a w ap vin pran pòz bagay se si. Non, se pou m montre w ipokrit la e lakay ou ye. Si n ap di love ke love pou tout moun. Si n ap di love, fò n lage love la pou tout moun. E sa sèlman m bezwen nou fè wi. Paske n ap leve yon kominote an kalite de. An kalite de, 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 I mean, de Ayisyen, an kalite de lidè, se nou k pou fè premye step la. Ou pwouve plizyè fwa w se yon atis kokorat. Le poukwa paske 1, award ap bay, the fact that yo met non w, yo met non Blondine, ou pa show off, ou pito vin fè gratè nan Boston la sou yon vye stage ap pran ti bonda w fè kaka menm vwa w pa genyen. Ou pito vin la vin fè lòbèy. E m ap ba w repons lan yon ti jan di, se pa paske m bezwen gen pwoblèm avè w non, m ap ba ou l paske 1, an kalite de lidè ou pa gen matirite e ou still pa gen matirite. Award ap bay, ki bagay ki t ap bèl pou yo wè 2 jèn fi nan yon kominote kanpe ap pran award, youn fin pran award lòt la fin pran award, ou menm ou kanpe an kraze bonbon, an kokorat, an pye sal. E depi lè m t ap voye w monte a, m sonje m desann Miami gon dam ki di, ah! They not all that. I know those people. Ah! M te fè l. M te fè l.